Wi, m envesti tout sa m genyen lan Djoulie. Tout sa m fè pou Djoulie eseye konprann mwen, Djoulie pa konprann mwen. M poko wè kisa m ka fè ankò non. Kèt, m rele Djoulie m pa jwenn li. M al lakay Djoulie m pa janm jwenn li. Bon, kisa m fè ankò? Rosie. Shit. Kòmanse nwi la wi. Kanpe la twòp. Ki tenten mesye. Sa janm ye la ti manzè dim li ansent men. Ansent yo ba bay poul flòch pitit la men. Ay ki bagay timoun konnya m te ye men. Se yon bagay la ansent men. Yo bòs mwen! Sa kap fèt la? Koze Eddy. Monchè, gen kèk ti pwoblèm la. M bezwen yon nèg ki pou ede m. E m konnen w ka ede m. Sa pral depan de pwoblèm nan, Jazz. Ah monchè, m konnen kisa w fè deja monchè. Hey, Julie! Oh! Vin malo! Sa m ap fè la? Kote w pral la? Lakay mwen w te prale? Depi kilè w wè m, Julie? Ou pa sonje depi kilè w wè m? Sa m ye pou ou? Sa m ye pou ou? Gade yon tenten mesye. Julie, m mennaj ou, m ap rele w nan telefòn m pa jwenn ou, m al lakay ou m pa jwenn ou, sa k ap pase konsa? Ou bliye pwomès nou yo? Èske w bliye tout bagay? Ebyen poukisa w ap rele sou mwen konsa? Yon tenten mesye. Ou wè menm, premye fwa nan vi m konsa wi. Kote w pral la Julie? Lakay ou m ta prale. Lakay mwen w ta prale? Men kòman ou ta pral lakay mwen an ale. Ann ale non. Ebyen kòman e pa w tou la? Kòman e pa m tou la? Ou tou la, n ap pale la, m te gen yon lakay yon zanmi m pou m ale. Ou konnen sa m fè menn. Ou vin a dcpj pou arete m? Ah monchè, ki afè dcpj? Dcpj nan dèyè nou. Anben ann pale. Gade men, gen kòmanse gen pwoblèm paske ou konnen plan nan menn. Sa m te fè bò lakay ou a menn. Sa k gen pa mache? Ah m wè moun ap vin fè diskisyon menn bagay. Kounye a dènye bagay la e mwen k te vann ou menn. Men baz, m bezwen w fè yon bagay pou mwen. M bezwen w moutre m tire mwen. Paske kòmanse cho, nèg ki te nan dèyè m yo gen zam. Tcheke pou tcheke wi menn, wa yon 50 mil dola menn, m ap fè sa pou ou menn. 50 kisa? 50 mil dola menn. Yo baz men, e dan di dan di wi menn, e pa bandi w bandi non menn. Kisa? Yo, si w vle menn, m ap aprann tire. M ap aprann tire pou kont mwen. Paske ou menm m pa ko t al okenn kote pou t aprann tire. Sa pa regade w non baz. Aprè di w ka bouke gen zam nan la men yo ba w zam nan ou pa konn tire. Kèt. Sa m pa renmen an menn. Kounya nèg la pral pran m pou sa m pa ye. Kòmsi se blo m ap blo l menn. Kèt ban m resi rele misye. Eskize m pou reta. Julie, Mete m alèz. Kisa m fè w pa renmen? Poukisa w ban m kòd lan konsa? Poukisa w lage m? E w konnen w se sèl fanm ke m renmen an. Sa w vle m di w menm? W al lakay mwen de fwa oubyen twa fwa w pa wè m, poutèt sa gon pwoblèm? Enben antouka cheri, kòm ou di e lakay la, talè bebe. Kout, eskize wi, yon patnè m te gen devan. Bazwen! Frè m eskize pou reta. Monchè, m kapab tann ou la madanm mwen, mwen m pa janm wè w non papa. Ya, ou konnen, m ta byen kontan kòmsi rekonèt madanm ou tou. Men sa, m ap prepare m la pou m vini, sa w konnen e tann m ap tann mennaj mwen an la wi. An, e li menm ki poko vini, fò poko vin avè l? Men wi, egzakteman. Anben m kanpe m ap tann ou, m ap tann ou. Èske w konnen bò kay John nan? Enhen, m konnen l wi. Anben oke, m devan la, m devan la. Anben, n ap just jwenn la e prezantasyon n ap fè, n pa bezwen fè grandyoz. Oke, m ap tann ou la. Kiba, m ap tann ou. Anben oke. Imedyatman l vini, m ap tann ou la. Ben oke, oke, oke patnè m. Bèl ale cheri. Kyèt, kote l ye la? Ay. Talan e lakay mwen ye baz. Baz mwen, mwen nan bal fè, menm si se konsa m fout yo kout bal la. Bon, depi yo pran bal, wap tiye inosan tou wi baz. Pa bezwen konnen sak tonbe l tonbe. Ebyen depi yon nèg vin kote m ap fè tèt ou. Yo, bat pou se a ou ka vann nèg tou. Kòman w ale? M ale, e lakay m ta prale m wè w la. Nou pa gentan fin pale m ap regle tout sa. Ou lè w vin lakay mwen kounya w ap zanmi. M ale m te di w m gon zanmi m pral lakay li m pa vle pou w gentan deplase. Epi lè w ap retounen fè ankò? Tèlman m twouble wi. Ale. Ok. Dakò, n ap pale. Alo? Anben ok. Ya. Wè mwen menm depi wè m di yon moun non se non. M di w dayè m gen mennaj mwen deja m pa bezwen l. M pa bezwen l. Christopher, valè fanm ki gen nan lari an pa ka pran lòt? Ah si l pa t renmen w panse l t ap voye m kote w? E sa m genyen an? Sa m fè avè l? Al bay sa w genyen kounya sa sa nèg sa ka regle pou ou? Oh oh! Pa fè sa cheri. Non moman la on sèl mennaj mennaj. Non non m pa bezwen l. Menm si w pa renmen l, renmen a nèg la men w ap aprann renmen l. Lè fò w renmen l. Non m pa bezwen l. Gade konsè son mawozo on nèg ki pa gen anyen. Wi. Bon, li mèt te gen lemond. Sa pa enterese m. On moun non moun pa menm ka itil nou anyen ap pale w. Kòman ou fè konnen l pa itil? E pou blòdè m li ye wi. Kòman ou fè konnen l pa itil? Nèg li gen an m pa konnen l. Kisa w konn de li? Kiyès li ye? Kilè w pral met sa anfas Christophe? Pale m de li, kiyès li ye? Ah, sa w ap fè la? Jis reponn nèg la men, reponn li. Kòman pou m reponn li an? Bon m di w m pa renmen l. Yo, sa w gen la? Nou cho men. Bon, Ou cho men nou cho. Nou cho, bon, ya nan mouda nou toule de. Nan mouda nou, ou sou, men sa gen sa m fè. M al aprann tire frè m, nèg la mande m 50 000 dola. Ou aprann tire, wi sa w aprann tire? Nèg, an, nèg sa yo ki nan dèyè nou an la. Nan dèyè nou pa di m sa baz nan dèyè w li ye. Baz mwen, èske m pa t ba w mwatye nan kòb machin nan? Kès mwen menm frè m ki bò? Wi. Oh, ah monchè, m pa renmen sa non. Èske w pa sonje avan yè la, m te fè yon diskisyon avè w pou kòb sa? Wi, men m te voye kòb la. Ki kòb? Ou genlè fimen. Non, monchè, pa fè sa. Ou fimen plim ou byen, di m byen. Antouka, jan w di m konsa. Y ap tire w oubyen y ap tire m? Se nan mouda w l ap vin avè m. Waw chérie, tu es vraiment jolie. Merci, comme toujours. Bon, bon, fè yon ti rele zanmi. Ou konnen ou pral wè zanmi. M pa ka mete m nan detay. Exactement. Frè, ban m di w, fè w ansanm avè m non, ou konnen m pa vle bebe a mache twòp. Fò w pwoteje l, ou konnen. Yeah, ok. Ou devan, ou gentan avanse? Pa gen pwoblèm, ok. Ann al, ok. N ap fè yon ti avanse piti. Frè m, apa w te gentan rive? Cheri. Wi, anfòm wi. Vin non cheri. Pa gon bagay ki tonbe nan je m wi. Ban m souple, cheri. Ban m souple m. Anfòm? Vini baby ah. Non la. Fon ti avanse la baby. Pa zanmi m ankò? Ah monchè, dayè e nan ka ou biwo a ye, ou menm y ap vin atake mwen. Kote y ap wè menm? M ba w biwo, m ba w chèz, m ba w kay, m ba w plim, kounya sa w ap di m la? Pa vin bay sa papa. Ben e ou ki te chita nan biwo a, e ou y ap vin kote m. Mwen y ap vin, ah men ok. Ou wè baz, ou wè ou menm, ou wè kounya la, polisye nan bouda m chak jou. Ay fout. Lè yo vini, yo mande m pou ou kounya la, sa Pou mwen yo mande frè m. Bon e lakay ou yo vini frè m. Depi yo vin lakay ou, tire yo, tire nan bouda polisye yo, men ah non mechan monchè. Gade, wè polisye a gade kou pam, pam. Sa ou te renmen l pou te reponn li? Bon m pa bezwen l, sa kote m pral avè l? L ap ede w, l ap ba w lajan. M gen nèg mwen deja, m pa bezwen l. Oh oh, tout sa m bezwen l ban mwen l. Ki tout sa w bezwen l ba w? Tout sa m bezwen nèt li ban mwen l. Li ba w iPhone 11 deja? Humm. Li poko ban m 11 lan men l ban m 6 plus lan wè. Ou pa bezwen iPhone 11? M bezwen l li ka ban mwen l. Trè byento l ap ban mwen l. Nèg wap pale. Christian pa ka ba w tout sa w bezwen. Trè byento l ap ban mwen l. Nèg sa pa ka fè anyen pou ou. Ou wè ou kòmanse enève m. Tande sa m di w lan? Ou mèt ale. Wè si m te konn, si m te konn Ou mawon zòn ou ye, ou mawon zòn ou ye m ba w. Si m te konnen sa w t ap vin di m la. Ou mawon zòn ou ye m ba w vag. Ou pa konn sa k ka, ou pa konn moun ki ka regle bagay pou ou. Ou mèt pran l. Ou mèt rete ti mawon zòn la. Ou mèt pran l. Sa m fè l rete ti mawon zòn. Bon m pa bezwen l epi m bezwen l. Paske baz mwen li ye, baz mwen li ye. Epi fè l plimen w. Ou malerèz. M pa bezwen l. Ou mèt fout pran l. Vouzan. M fout di w m pa bezwen nèg w ap fout vin fè l mwen. Oh oh gade kaka. Men wi zanmi m nan wi, se li menm ki te oryante m si m ka gen yon jodi a, se akoz de li, paske se li menm ki konn ap fè moral mwen, li di men ki fason m ka pale ak ki fason m pa ka pale. M pa konn si ou pa apresye jès la? Non, m apresye l, m apresye l. Ah ok cheri, ben. Enben JJM, m kontan sa pou ou. Anfèt, se Djoulie, Djoulie. Djoulie e Jimmy. So, m kontan. Sa talè, bon, bon, pale ansanm avè m, bon m di w e zanmi m li ye cheri. Ebyen bebe sa m pral di avè l? W ap salye m nòmalman. W ap salye m salye l la? Ok, fò ou konnen fò w respekte mennaj ou. Se reprezantasyon m pa renmen l. Jimmy. Ok, li bon kounya. Ok, m swete w, ou mèt avanse Julie. Non m bon wi. Mwen swete w bòn vi a de. Toujou pwoteje l. Si w kite l ale se paske l pa t jwenn love. Mwen imedyatman. Pou gon bon fanm se nan men yon nèg ki pa konn valè l pou pran l. Si w ka posede l, se paske moun ki te Non men li te di m li pa gen mennaj. Sa vle di li pa pran nan okenn men moun. Sa vle di li pa yon bon fanm, li pa yon bon fanm. Non men se sa m di w. Sa bezwen file tout bagay sa yo. Men baby m ap pale a zanmi m o. An te di w pa gen, an men ok, si w jwenn li tou pa gen mennaj, kounye a la fè l konstwi l, fè l moun ou vle l ye a. Wi egzakteman. Konprann? Toujou, toujou la pou li, pou etire ti pay pou li. M bon wi, m bon. Toujou etire, fè sèdman pou li. Toujou, konprann? Grese sere. Grese sere. Konprann sa m di w la? Enben ok. Ok, m ap netwaye kannal li a tanpri. Sonje m di w, ou s on bon jènjan, s on sèl fanm pou gen. Bon nan bouda w. An kou sa w te ye la menn? Ah yo, Atansyon, atansyon, paske. Wè, fè byen se fèt vye tande mesye. An, an, kòmsi, e sa w fè m? Byen a pou nou tou le 2. An m ba w tout bagay kounya la pou isi nan bouda w kounya la ou di mwen. Nan mouda nou. Kòman nan bouda nou an? Mwen menm nan mawon apati de. Bon tout kòb ou se ou k manje yo tout mèt la nan diskisyon avè w pou kòb ou m vle ban m kòb kounya w ap pale tenten menn. Chè afè fè byen se fèt sa e nan mouda w. Paske gade. Tcheke FH, misye ap baw yon 9 milimèt. Yap fout tire w kanmenm baz. E nan mawon yap tire m nan, an pwovens li ye tonton. M ale. Si w vle, ann ale menn. Gen zaboka lotbò a wi menn. M konn lakay ou sou moun. Oh, dat m vann kay la. Lè w gen di w pa gen bon ou pa bon jèn gason. Se sèl li m ye. Sa vre si yo konn sa. M konn sa. Ok. M dakò frè m. Kòm mwen menm m te gen youn, m pa konn si l avè m ankò. Paske gen lè ki te mwen m te pran swen l. Ah bon, e sa w wè a m te di w a fè yon bagay yon sèl la. Kòm mwen m gon sèl ou gon sèl ou n ap gentan pale sou sa. Dakò. Eh m ale, m ale madam Julie. Wi. Ale non. Che gon pwoblèm. Non m pa gen anyen non. Ou pa ka zanmi m pou w ap pale. Ale non. Fò w pran lanmi an, ban m lanmi an pou li. Bo m. Kiss me. Kiss me. Ou konnen m te gentan gen yon ti pwoblèm e sa k fè m rive kòmsi m sezi konsa a. M te gentan gen yon ti pwoblèm ak yon zanmi. M kontan wè l wi, m kontan wè zanmi m. Zanmi m, jan m renmen wè w, nan lari an m pral bo w lan. Sa w di la? Dat ou konn ap bo m nan lari a kounya la sa k pase la? Ou pa renmen m ankò? Pa di mezanmi non ou gentan renmen la non. Ah! Sa zanmi sa, pou di l pa t gentan. Pa t gentan kisa? Nou pa t gentan zanmi. Men nou pa t zanmi non. Eskiz mwen, pardon. Antouka, m kontan rankont la. Dakò cheri, men nou pral kontinye vi nou. Wi. Dakò. N ale. Peace. Oh Jezi. Kèt. Kèt. Ou wè lavi sa? Mwen menm ki fin bay JJM tout pawòl ki egziste. Bagay sa pa ka sot nan bouch mwen. Nan pwòp mennaj mwen, fanm m te ka konsidere ke m pral marye a. E li JJM vin prezante m antanke mennaj li. Bon, gade m nan, kisa m dwe fè nan ka sa? Se kounye a m ap wè. Ebyen se frèt vre. Sa pap janm rive mwen ankò.